Bonjou, bonsoir, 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 komanouye, komanouye. Bon, mwen monte men lave la. E, mwen salve nou. Mwen salve tout moun net. An jeniral. Kam... Um, Ve tenke kama ed, mesal yon, mesal yon. Koman nou ye? <sighs> bosal anan kan la la, ou fe fon ti pala ve nou. Koman <sighs> nou ye, koman nou ye? <sighs> Kamad Kosta, bosal toutan. Gwini, Satun, bosal toutan, milanda. Mesal yon, mesal yon nou. Chè lèv lèv moun mwen. Koman nou yi, bon bagay, ispevoun nou, anpil uh, lèv moun moun nou. I... Yi, lanj noua, koman yi, mè salye ou. Chè lèv lèv moun mwen, mwen mbal fon ti pale avè nou sou. E, eh, ti okap! Bonsoir, bonsoir, bonsoir. E, uh, Lenor, bonsoir, bonsoir. Le zan mi monte, moun salve nou. Reginald moun sal toutan. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir, bonsoir, bonsoir. Del bagay. E, men chèz armi, moun salve nou. E, son plezi, ankon moun mwen. E, Stéphane Siméon, salutation. Son plezi, moun moun avèn nou jodi, ankon moun fwa de pli. Moun anka pa fonti ananliz nou. Sityasyon, evolisyon, e komans, ba yo ap evolu an li da piya. Mwen salyo de Troubert, bi alin mwen salyo. Euh, Metnan, <coughs> mbo ale man yen kelke poin pou nou, e pi, euh, mbo ale, e feti pale sa ave nou, Yon konen petet uh, yon pil moun ki nye do a pa fi ne uh, komprende pozisyon. Pafwa pozisyon m lese a dezire. Lese a dezire. Metnan m bal komansi, fwant si pale ave nou pou n komprende pozisyon m pa rapor avek uh, gi. Yon nan bagan mwa aprennen politik, Ou pa dwe jwe pou perdi. E moun salu tout moun. Ou pa dwe jwe pou perdi. Dezem bagay fò goun sa ou, le klarite politik. Klarite politik, se yon zouti ki vreman enterisan, fòske l permèt ou en kelke sot identifi advesè ou, ki es ou gen an fass ou, enmi ou reyèl ou wap batay, pou pa kombat, pou pa batay kontou enmi vituel. Raison, hein, c'est parce que en quelque sorte, leur bien identifié en lui permet de font meilleure évaluation de ressources que en avons pour engager ou non bataille. Ça me les dit, là, voilà, la permet de définir une stratégie qui, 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 qui est solide. Ceci étant dit que si moins bien identifié en m'a capable en mesure pour me connaître à qui est pour me faire alliance conjoncturelle ou bien structurelle ou bien stratégique raison c'est parce que présent c'est parce qu'en quelque je m'bavler jouer pour me perdre parce que si je jouer pour me perdre et me connais m'a perdu préférer que me négocier maintenant si ou bien me coopérer parce que si me jouer me m'a perdu Avantaja pa pou mwen, avant, li pa nan e, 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 enfavem, so basically fòm wè panse strategi. Fòm wè panse strategi de bata mwen, pou m konen exactement, d'abord, identifiye ennemi moukler, identifiye m ki esn m wè al bata kont li, e deuxyèmman, identifiye m ki esn kagyen bokotem, en kelke sot, kom alye pou m menen bata mwen. De fasyon pou m organi, organizem, structurem nan strategi de ritme, nan strategi de bata mwen. Maintenant, ceci étant dit, pays d'Haïti ont une on, on série de soulèvements depuis nous font faire première révolution en dedans pays d'Haïti. L'ont étudié ça yo, soulèvements ça yo, protestations ça où ils ont des caractéristiques communes. Premier soulèvement nous de gain en dedans pays d'Haïti après révolution qui a couché 1804, c'est la et, et, et protestation populaire de 1843 avec Akao. Nous t'étendais de parler des mouvements des piquets, mouvements des, des, des Si c'était des mouvements armés. En 1867, nous allons gagner, Le deuxième mouvement encore, protestation, avec Salnav, en 1867, soit, soit 20 ans après, entre 17 ans et 20 ans. L'on le mouvement Sayo, ou garder caractéristiques, ou vous présenter même bagaille. Il des caractéristiques de communes avec Ou voilà, si c'était un troisième mouvement qui va marquer l'histoire pays d'Haïti, qui c'est le mouvement social 1946 à 1956, qui est te dans tête-là, Nous allons voir comment le garder début, nous allons voir comment ça finit. Après ça, on va le gagner Mouvement social de 1986 qui pourrait déboucher sur Aristide, le mouvement populaire. Côté l'espoir, t'es une idéologie, c'est une vision, c'est une sorte de dynamique, pour chambarder le des systèmes. Parce que le discours, mouvement social, était chita, en quelque sorte, sous une base idéologique solide. OK tes une base idéologique. T'es un discours anti-impérialiste, t'es un discours anti-capitaliste, t'es un discours autour d'une idéologie sociale, ok, justice sociale, théologie de la libération, un discours de gauche qui t'a nourri en dedans, mouvement social 86, non? Ce qui fait que, un pile monde t'es fouillé, mais y a un mouvement social 86, nan, Qui pral vite ma pour vite accoucher. Et ça t'est effondré mouvement social, ça, 86, ans, c'est parce que, en quelque sorte, il était plus en mouvement qu'il était en révolution, malgré le idéologie, des gonflements idéologiques. C'est-à-dire que, système, non, en quelque sorte, comprends comprendre mouvement populaire là, comprends comprendre base idéologique là, yo qui t'es peuple là, voté, Aristide, première version, hein? ok, sous base idéologique, socialiste, de gauche, vis-à-vis imperialist, kapitalist, rouge, millak, en lè, et puis, systèm nan kitèl prantèl l'État, et puis systèm nan organize yon kou d'État kont Ariste. Mè te komponye l'enjeu ici. Le systèm nan bò kou d'État, nan tout istroyo, nan tout samsouk site yo la, debou fòr kop ou mounri, debou fòr kop la nan pep pa kamedo diyo. Et se sa trivi Aristide pou kou d'Etat, pep al fète. Litouni, yo ba kou d'Etat anko, pep bak litouni. Sè la diw ke, an que, kelke sot, pep la an kelke sot, pa vreman kapab chavive sistem nan, poske, ok, poske an realite, l'Etat, se li men ki sèk sistem nan. Se li men sistem nan, utilize, Pour le tout pisime, masse peuple là. L'oral de monter sous l'état ça, pour vider système n'a terre. Système n'a utilisé même l'état ça, pour le manger. C'est ça qui veut le Système n'a utilisé l'état ça encore, pour manger jouvenel. Système n'a utilisé l'état pour le baharistie de coups d'état. Système n'a utilisé l'état pour manger des salines. Système n'a utilisé l'état pour le vider de terre. Système n'a utilisé l'état pour comprendre bien l'enjeu dont il est question ici parce que si on pas fait analyse ou bien si pas identifier réellement contre qui est soit bataille on va tomber dans courir et après ça on va venir pleiner on va de venir crier de on va venir pleiner c'est ça terrible, journal journal par manque de maturité politique absence de prudence politique limiter dans tête l'état penser que le va faire changement dans tête l'état Maintenant le problème qui se pose, l'État c'est superstructure là, c'est lui qui kembe, c'est lui-même système utilisé pour le tout pizou, pour l'oppresse ou pas qu'à monter dans tête l'état ça, pensant qu'on peut le craser le système, il n'est pas possible, il pas qu'à faire ou, même essayer, parce que, essence, l'état, ça, son, l'état, pétioniste, qu'il a, l'état, ça, pas, il intérieur, lui, pas, j'aime, qui, t'auvine, et c'est une raison qui fait tout le monde, toujours, abdi, oh oui, n'aigle, depuis, depuis, politiciens, yo, pa moure, yo, pa yo normal, pas, jamais mourir, mais yo, politiciens, montés dans l'état, c'est, a fait, paille, ou, après, c'est normal, parce que, les il vient dans l'état, yo, ont c'est, yo, l'autre, l'état, yo gen, et puis, y'a, à faire à faire y'a, Mais dan, Mwen fèt si rappel historik sa pou mka alivè nan Gifilip. Gen moun ki di prof, ou oh, pou ki rezon ou pa il desen al joun Gifilip. Ou pa batay avè Gifilip. Mwen fòm di nou byen. Te mwen sfi ki nou byen sa mwen wèl di lò. Wèl nou fèt trez atensyon lè nan paley. Koumye ro emak pou nou fe? Mabdi nou sa jodi ala. Se wout pou mene foul. Se pa foul ki pou mene ou. Lò son nou a yo di ou son lider, se wout organize bataye. Se pa pep ki pou mene ou nan bataye. Se pa pep ki pou ap oryente ou nan bataye. Nan. Lò son lider, Sos so, so, ap tombe nan populisme. Le Lò son lider se wout pou baile grandz orientasyon. Se wout pou defini ki strategi de batay wap menen. Se wout ki pou vini avèk ki ideologi. Ok? Ki ideologi. Ok? Pou ki rezon ki sistem paske se wout pi bie. Ok? E wout pi bie enbu ke pepla ou wakiton pep ap menen ou. Pepla gen wage revadikasyon populèli Me fason ou batay kont sistem nan Le pep se sou nou egzese pou wak Fason pou batay kont sistem nan Pep la ge do ap amem kont sak sistem nan Se sa te fe Ou dwe gon noyo Kap reflechi Sou ki strategi Kap reflechi sou ideologi Kap reflechi sou vizyon E ki kote nou prale Wak ap bindim pou mpote tek men mboure Paske mre fol Ap kouri de Gifilip se, se, se la pou malpote nan Po, ba, ma, ou mbaka kosa, mbaka pa ka prem pou pwese mba kapap. Gen mba gay mwen konen ke ful la va konen. Gen mba gay mwen de akse ave yo ke ful la va de akse ave yo. Ok? 80% moun se normal. Pou yo, pa kon li, yo, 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 yo jas ap mene yo. Oui? Si nou remake bien. Si nou remake bien. Ou ap remake, men moun sa yo. Se yo tap kouru de Aristide. Mem moun sa yo se yo tap kouri resavman deye e koma ou e le jovenel. Mem moun sa yo se yo tap kouri deye e koma ou e le mouskadi. Se mem moun sa yo kap kouri ou pa kap museo sou pep. Se wou kap bay le grand direksyon ou dwe goun nou a yo dom solide, konsyen, konvenkou.

Bon, cependant, ou pas, au monde, marché, après les vies. Bah, des masses, ça, des masses, moi-même. C'est ça que me dis, au départ, faut identifier. Guénègue, c'est pour voir, au besoin. ok Guénègue, c'est pour voir, au besoin. Guénègue, tout, c'est, et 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 c'est, c'est Ariel, qui a des problèmes. tout, qu'après les, qu'après les, les, c'est avec ceci. Mais, mais si, il y a un problème clé de poser, tout d'abord, pour nous ne pas tourner dans le même secte vicieux qui toujours bataille en vain, même kaka après a prépété, pas j'aime gon rupture dans la méthode dans technique, il faut nous réfléchir avec qui, ok, qui action réellement nous a utilisé pour accoucher d'un résultat. Que nous escomptés. Je ne vais pas le faire un temps. Je ne vais pas quitter les Ok? Je ne vais pas quitter mon gens. Je bien aimé accoucher et de on a accouché en révolution dans le pays d'Haïti. Mais moi-même, je ne vais pas quitter mon gens. ne pas nous en nous deux. Il y a deux bagages qui ont dans mes Guy Philippe. premier bagage qui a gâté dans Guy Philippe. Et c'est ça qui m'a assisté aujourd'hui. C'est la récupération de batailles dans Guy Philippe. La récupération du bataille, eh, bataille-là, mouvement nommé Philippe. oh, les dis là C'est yon qui est le plus fort dans Haïti. Il et puis il récupéré mouvement, nest mo. Bamba nous, comment on récupéré mouvement, name moun. Quand Philippe l'a marché, à gauche, à droite, marché, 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 tout le monde, Philippe représente une force, parce que le peuple l'a à Ki sa, fe, ki sa neg yo fè pou yo rekupere yo, yo mouvment pou yo kase remouvment nan moun? De kwa pou yo kase pou l pa abouti? Sa se sistem nan kap travay. Premye bagay yo fè, yo kone yo ge problem avèk an moun nan sistem nan, yo identifyo avèk moun za. Koman yo identifyo avèl? Se swa yo, yo rete, yo pou yon neg, okay? yo pou yon neg vin, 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 vin afiche la vò. Par exemple, premier errek, Guy Philippe fait. C'est que, Guy Philippe, guetta identifié à Negarabla. Tu as même bien ça m'a dit là. Guy Philippe, guetta chita même côté avec, avec Negarabla. Pour ne pas dire comme ça que, bon, écoutez, comment Guy Philippe, oh oui, Negarabla doit être beaucoup de Guy Philippe. Et ouais, stratégique. Et stratégique. Et politique. Et stratégique. Pour quelle raison? quitter Negarabla, mais ne ce qu'Arabla, pâle? Okay? Quittez, nest travail pâle. Sont pas besoin. Identifiez-vous devant peuple avec Negarabla. ce qu'Arabla, ça. ok, Qu'est-ce qu'il y posture? posture? révolutionnaire-là, hein? posture militaire-là, révolutionnaire posture ça, militaire qu'il y On ne peut pas identifier avec Negarabla, Negarabla qu'Arabla, nest vini. Depuis, on dit nest qu'on y a tout ennemi.

Li troa bonè pou get ap identifyo avèk ou klan. Li troa bonè pou get ap kite moun ap kwensov et rekupere mouvment nan moun. Fò malè. Fò gen ne kap reflechi pou ou. Pèske li, li, li pral problematik pou ou pi devan. Mètan, yon nan bagay pou nan pren konè. Dezem bagay pou nou konsideri. Nan sa kap fèt la la. Pou nou pa tombe. Pou mousse pa tombe nan pièj. Se rekupération. Rekupération pou ki rezon. Où est que Philippe a battu pour séparer le problème Si n'a pas remarqué, Guy Philippe a identifié Ariel comme problème. Il Philippe a va pas ni à Lavalasse, il ne pas chuter ni sous Aristide, il ne pas chuter ni sous Lavalasse, il ne va pas chuter ni sous Timoy, il ne pas chuter ni sous Petit Dessaline, il ne pas chuter ni si, sur... Il prudent dans le discours, parce que les besoins il non démarche, non démarche exclusive, il lui besoin rassembler le maximum de monde, bon côté, discours, discours a commencé sonner qui tout est la valasse, qui tout est et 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 petite de Salim, qui tout est et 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 c'est c'est là, mais discours ici a l'était un discours qui neutre. Seul n 1000 qui lui c'est net, c'est système non, OK système non ki gen yon neg ki kembe, ki pwemet mouvm, e, sistem nan paratombe, ki se, Ariel Henry. Metnen nan, nan diskous sa, nan diskous sa, wap wèk ke, an realite, mèm sou te de goch ou te de doak, mèm sou te, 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 genek, genek, par exemple, ki gen probleme Ariel, men sa pa ple di pou otan, yore men, yore men jovenelis, genek ki, ki patare men Ariel la, men sa pa ple di pou otan, ki yo dakor avèk Arab, Guenek qui parlait, mais Ariel là, mais ça m'avait dire pour autant que est d'accord avec, eh, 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 fanatique, eh, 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 avec Claude Joseph, avec la mort. Faut, faut, intelligent. Maintenant, Guy Philippe, admettez-le dans une situation, s'il pas qu'à l'égel, s'il pas qu'il pas qu'à réfléchir pour lui, quand y'a eu pral quoi, monsieur, y'a eu récupérer monsieur à mouvement et puis y'a pas ballon libre. libelle. Ou pas qu'à révolutionnaire, ou pas qu'à mener un mouvement, un mouvement révolutionnaire pour entrer tête ou clan. Et si nous remarquons Guy Philippe Prudent, Guy Philippe tellement comme ça, prudent, après Guy Philippe a dit, peuple a me besoin nous, peuple a pour me soutenir nous, peuple a, là dit peuple a le comme ça, l'a dit. Parce que lui pas voulait identifier là avec un clan, lui pas voulait l'identifier là avec un clan, lui pas voulait l'identifier avec un journalistes, lui pas voulait l'identifier là avec, parce que, t'as me dit nous bien, c'est un clan qui mettait pays à là. C'est ces que qui as les pays à la que c'est ça, le système non oui, fait. Le système divise divise les pays en clan. Le système divise divise les pays en journaliste. Les journalistes pays payé en la valasse. Ils divisent les pays en ceci, c'est là. Le système n'a pas comment pour gérer nous Depuis le diviser nous, qu'on n'y a pas nous journalistes qui ok, Mais pour les rassembler, il faut le transcendent transcender clan faut pas quitter le tombé dans piège clan. Parce que s'il tombe dans piège clan, quand a dit, bon, ah bon, bon ouais. c'est pas un l'a réglé, ah bon, écoutez, c'est pas c'est pour, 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 c'est c'est pour, c'est c'est pour, c'est parce que qu'on y a un système de division en deux clans. Maintenant, sous identifions sous qui net, Jovenel Issyo récupère le mouvement en un Si Guy Philippe, qui net, Jovenel Issyo récupérait le mouvement en un moment, tout nègre, tout l'autre secteur qui est en face, Guy Philippe, qui est en face, Jovenel ici, on va l'utiliser, tout le monde, pour, yo, pour yo mobiliser le monde contre Guy Philippe, oui. Pour combattre, Guy Philippe, parce que discours à pas rassemblé discours nègre senti menacé parce que a ouais Guy Philippe est à prendre Qui Guy Philippe a des proposition, Guy Philippe vient identifier avec son clan sont si souvenus d'identifier avec un clan devient problématique pour le clan qu'on a adversaire augmenté maintenant où t'es pas attend qu'on est qui nute ok discours paraît comme on est ok cap moyen problème, qui vient d'un e paysan, hein, si moun qui va qu'à manger, moun qui vient problème, peuple à insécurité, corruption, ça c'est un problème qui, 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 qui valable pour tout le monde. L'homme dit corruption, tout le monde connaît. L'homme dit insécurité, tout le monde la donne. Faut dit l'homme dit ceci, cela, tout le monde la donne. Tout le monde la donne. Mais, l'homme commence, c'est, l'homme soit chat. et puis y'a eu un gars de OSNEC BSAP qui a eu. T'as dit, me dire? est-ce un gars de BSAP qui a eu. Bah, qu'elle a commencé par un autre genre. Mais, regardez, oh, ouais, c'est, n'est, arabe, la qui a, oh. Bah, qu'elle a commencé, on a déjà. pense, peuple, la imbécile. Même, leur le peuple, après, les vives, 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 vive, Ou après, les vives, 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 abattent, bravo, boubou. On pense, c'est tout le monde, imbécile. Génèque, kap réfléchir pou pa en bas. Un nest ou pas, vous, représente, une menace. Maintenant, sous, au camp, pé, au camp, on et Avek neg jovne lisyo, Arab, se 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 la negyo, plus ro son neg ki vini reglon bagay klanik ou vini tou non denje. Kon yagye de adveso pata an vini genyen an fasou ou oblije. Adveso sa oblije vini kapen an fasou pasko ou pa ka kon vek advesera de problem serye pe yagyen pou vide sistem nan te. Advesera we plus se travay jovne lisyo vini regle, paske se avek jovne lisyo identifyo, se bagay klan wap regle. Fa tre prudent nan di macha. Rizon di, fò brunan, paske terè, di bieje. Dezyanm barè bon konsideri, m fin pale de rekupération mouvment. E da di, neg, neg yo ap rekupérer mouvment nan men misye. E depi yo rekupérer mouvment, yo bon label nan mouvment, otomatikman, yo kalke ou de label, otomatikman ou problematik. Ou problematik. Vous allez construire un appareil idéologique pour commencer à mettre en œuvre, pour pa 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 neutraliser, parce que vous choisissez quand vous va être identifié. Pas de révolution Deuxième bagaille qui est problématique, c'est Kenya. C'est la police Kenya qui a fait une sécurité. Je vais vous dire une pour nous comprendre ça. Bien. Ça, me va le dire là. Il y a une cloche qui sonne, clic-clic Contre Guy Philippe. Le temps, pas d'avantage Guy Philippe. Seule façon pour Guy Philippe jouer là, pour miser là, OK Seule façon pour miser, c'est avec utiliser le temps salgué avant qu'il n'y ait soldats qui n'y ait en train de dans le pays. C'est ça, monsieur, qu'a fait. Et moi, je me ça me dit encore. Depuis Guy Philippe quittait Kenya. Soldat ken nye a yon entre sou teritouan, al pa ka pan yon kon. Pa gen a soti de la. Et, de zemba pou nou brete, gen dwe solisyon la. Yon solisyon ki, lokal, ave di yon solisyon kote ke, nou men pepe haisyen, nou mette ansam, ave di filip, nou, nou pran, De ste peyi nou anmen Ok Ou bie Solisyon Komunote internasyonal la Komunote internasyonal la getan deside ou nou E di filip di yon bagay ki fok Di filip di yon bagay ki fok Souveren te nou nou getan pedil Di filip ap fondotatif Poule de nou rekupere Souveren te nou Ke, ke a ryer getan likide Konon kre sou sa A Pa pa etet mou manti, ki doute la valas? Ki doute la valas? Ki doute pat la, la valas? Ki doute se si se la souveren te nou pedi? Bagay ti kenyat sot lot bon, pou vinande dan peyi vin banou sekirite, aske bou chet liye. Fon nou kles ou sa? Si nou, si nou pa kles ou sa, nan pou e di filip son problem liye, patke di mouman ke kenyat entrande dan veyi sa. Li pa boni pou la valas, n'est pas bon ni pour PHTK. Il n'y a pas bon ni eh, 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 pour ni pour ceci cela si, parce que en réalité, n'est-ce que ça fait payo a bin, bin Ok? Si si pa pa il bon, bon, y a une règle. OK C'est avec payo il y a Faut nous clés sur ça, si nous pas clés sur ça, nous pas comprendre comprendre dynamique de Philippe là. Bon, on faut mettre frustration ressentiment nous contre l'autre pour nous dégager nous pour nous dire OK au contraire passer d'après, problème étape par étape pour l'instant là nous pas besoin qu'il y a communauté internationale n'a pas décider pour nous chaque fois, chaque nous gagne crise pour venir avec on dalmoun, monde on d'étranger sur sol là pas rien c'est nous qui pouvons décider à un bagaille Tenez, ça va dire là très important 13e baton, sa ma di la. Alors, si nou byen kompren dinamik lan. Si nou byen kompren dinamik lan. Pou ken ya vini? Là, ki decide, ki decide sa se, sa se kominote internasyonnal la. Ki deside sa rounou. Able di nou par etan kon dal mineur. Il y a des petits gens qui sont renseignés dans les pays qui va peuvent pas mettre destin qui va mettre leur tête ensemble ni leur Maintenant, c'est son premier bagage pour nous considérer. C'est ça que je me dis Si Guy Philippe quittait Kenya et entre dans le pays, il finit. Il n'y a pas grand chose à faire dans élection. Troisième bagage que considérer. Est-ce que Guy Philippe, c'est pas popularité de l'Algérie c'est dit Guy Philippe conscient de ça, je dis là. Guy Philippe qui doit venir pour lui, pour lui, le président. Elle a dit Guy Philippe, il parle de l'élection. Guy Philippe parle de l'élection. Attendez, si tu as dit ça, je dis là. Si Guy Philippe quitte et soldat Kenya, il va dans le pays. C'est dans l'élection, Guy Philippe parle pas qu'ils sont, pas tout fini, pas question mouvement, voyez, là, il est tout fini. Claire, pas de mentent sous ça. Depuis, n'est qu'il entré, depuis une force internationale qui entrait sous territoire, non, bon, m'a parlé, à voilà, là. Et puis, l'État, accompagné, force ça. C'est dans l'élection. Pour qui Philippe va Pas bagaille, révolution, c'est si, tout sera dans. Tout sera dans. En réalité, qui qui ça qui ou pour lui faire Pour qui raison nous pensons c'est Ariel a demandé Kenya, a demandé à la communauté pour le voir Et pour C'est pour Ariel qui a fait l'élection. C'est pour Ariel qui a fait l'élection. C'est pour Ariel qui a protégé d'elle. De Qu'on a si y pas entré. Tande, si nek sa yo rentre, koman wap fè vide a riel a te? Ki, so, ki sou lev wap fè pou vide a riel a te? Koman wap fè vide a riel a te? Nek sa yo, se a riel ki si yon kontra pou yo, oui. Se a riel, oui, ki rentre yo sou teri doa. Koman wap fè leve konta riel, konya? Ou wap leve konta riel? Non! Ti vire le degyo pou konsolide. Sol, konsolide pou van. Sa mwen li si yon bagay ki pou fèk la. C'est dans l'intervalle avant Monsieur Monsieur Sayo fait vine la boule faire. lui. C'est dans l'intervalle période ça boule fait. Avant si Monsieur Kenyaro mette pieds au sol-là. Sol sinon Guy Philippe a toujours continué à marcher dans le pays à hein? passer Gonaï, passer euh, Rwanda mais passer ici si, là fait son terrain parada et puis préparer l'élection. Men pi ya nou pale de revolutyon, pi ya nou pale kom si sistem bal ton binop, ya pren janjan yo vo ou nan eleksyon. Men si son bagay, kote pou chanba don sistem ki la son lot bagay, e dezem bagay mwen bal di la ki e important, majorite nou moun ou we kap, kap rele avet, kap kide e gifilip yo, ou bien moun ki blezon gifilip yo, yo pa bezon revolutyon wey. On va le redire à me dire là encore. Aujourd'hui, des moules, nous, qui avons dit Philippe, il n'a pas besoin de révolution. Il n'a pas besoin de révolution. Il a besoin de pouvoir. C'est des bagailles différentes. Des moules qui ont besoin de pouvoir. Il pas besoin de révolution. Révolution qui trop risque la dame. Révolution qui est trop la dame. Révolution qui prend des graines. Pour faire... Révolution, c'est des bagailles concourantes. Révolution, c'est des bagailles qui doucent. Wapro se dene ki valdo ou wigi, monshe kon nye la, ou baka retounen nan prizon kor, fok alejou, lelelelele, le, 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 bagay, ou vin popule kon nye a monshe, nan jekob wale nan eleksyon, monshe, gifilip, monshe, jounye ala a, ou, ou pren, ou son neki popule, yo remon kon nye a pepla avon gifilip, ki pep, devyo di pep avon seke se nan, nan eleksyon wale. Pas ou pa vezon pep pou fe revolisyon. ou besoin de peuple pour aller à l'élection, ou pas besoin peuple pour faire révolution. Révolution, c'est idéologie, c'est conviction qui a à venir, qui voit la voix. Qui est bon, qui bon, qui est une stratégie, son C'est nous, les qui fait révolution. Révolution, pas besoin. Révolution, pas besoin de peuple. de tout l'ordre, il a testé populaire. Qui est cap qui testé Pas terrain mais il a pas que Philippe a testé Thérin, qui Thérin l'a testé. Philippe a testé. Il a testé popularité, Philippe. Et la popularité de Guy Philippe est souterrain sur Si terrain, oui. Si Guy si Philippe est populaire, qu'on est capable de dire, OK, nous allons former une coalition avec Guy Philippe. C'est une alternative. Nous ne peut pas réfléchir. Regardez où est Guy Philippe passé au populaire. Il passe dans le sud, tout le monde est Philippe. Il passe dans l'ouest, tout le monde est Philippe. Il passe au cap, tout le monde l'a Guy Philippe. En réflexion seconde. Guy Philippe est populaire. Mais je vais vous dire quelque là. À qui est ce nouveau, c'est Guy Philippe, plus qu'a fait une coalition pour le prendre pouvoir dans l'élection. D'un côté, on a un groupe qui commence d'où. Guy Philippe, Martin Moïse et e, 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 Mouskade, Claude Joseph, c'est Mounzao, On gardez-vous nous. En gardez-vous nous, ça qui a passé là. Guy Philippe, Martin Moïse, Mouskade, Mouskade, Mouskade Claude Joseph. En réfléchissant suis en coalition, quatre ce qu'on là Dans l'élection. T'as t'as, ce samedi-là T'as samedi-là Pour nous comprendre samedi-là. Est-ce que c'est construit, c'est construit, à construire a construit popularité pour préparer pour l'élection, ou bien est-ce que c'est révolution qui besoin faire Est-ce que c'est vraiment contre un système qui que bataille

G'est une n'a pas après révolution, pour une chambre de l'État avec tout le système, non? Là, m'a connu, m'dis des soldats à rem, des hommes solides, qui campaient à même, ok? Zam, danou, nou plen, nou di nou moun nan m'das, nous, gren, nous plaît, nous dis, nous, on va bataille contre le système, on vit, le système, la terre, pour m'prendre rien de pays, pour pour diriger pour mettre au comité. Ça, m'couais. Mais, bah, regarde, m'dis, m'pêpe, m'dis ça. Où besoin, m'pêpe, m'pêpe, m'dis ça? Où besoin, m'pêpe, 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 Pepl pou al vote pou sa kwa, pou sa kdiwi. Jodi a pepl are le viv. Mwal ba nou ti sukre pou nou bakon, si nou ba kompon. Bon. 95% moun nou e tapre le viv. Kapre le viv Gifilip lan. 95% la de ou tapre le viv ti klodwi. 95% moun nou e kapre le viv Gifilip la. 95% kapre le bon maman mou. 95% moun nou e kapre le viv Gifilip la. E kadeve kes pou se la deyo, e kaprele di mouska de prezidant, ou kon pep sa kontal vle? Pep la va kontal vle nou. Ki bakal se yo, ou bal regle anwe kon pep? Neten mwen, honetman, se kote glo akou le pi fray la yo yoy, ou anik pare kon bay an ti kobate a la yoy pou popile? Nou ki la mwen se popile, se paske yon moun gen ideologi, se paske yon moun gen vizyon, se paske yon moun se si se la, se paske yon moun se... Réfléchis en seconde. Réfléchis en seconde. Comment peuple ça te fait quitter? Comment peuple ça te fait quitter André Michel ou le farine Comment peuple ça te fait quitter André Michel? Mettez-le dans la rue à Gaoujou. Te qu'on y a peuple eh, a dit, Ah Aba Jovenel t'as fait route, Aba Jovenel t'as fait caille Aba Jovenel t'es un bon président, abas. De même pep ça qui t'a si je venais le mal et n'a mouillé si j'oven par les sa qui est ce qui te met de la vie qui est ce qui te mette ou dans la vie même pepsa qui est ce qui te met de la vie c'est major michel qui te met de la vie c'est FDP qui te met de la vie c'est André Michel qui te met de la vie qu'on est au okay. thé coneoté c'est qu'on y a... jè komanse rande yo kote, jè vnen te yon bon brezida. E kon yon komanse rande yo kote, ou amre men, mwen di sa. Se sa ti fè, boujwa an den nan peyyan, konen sa bien. Mwen di yon bagay la, petèt nou yon dwa dako, nou yon dwa pa dako. Mwen di yon bagay la ki fo. Si pep a yi se pat viseu, Si peuple haïtien pas de grand goût, Dimitri Vob avec Réginald Boulos ne pas être mon pour mettre Rara radio ou Elie Abba journal Moïse. C'est moi qui dis à encore. Où est peuple haïtien C'est un peuple qui est dangereux, qui est vicieux, qui va contre Angleterre. Je vais me draguer sur ça. Mbraj di sa mdi ango. Se yon nan bagay ke, mulat si ou libanè komprenn biye, an de nan beya. E se yon nan rezon ki fè yo mette meyo sou l'ajan ekonomi an de nan beya da yi di. Wan bou ki rezon? Yo konen kalan beyo e le pep haisyen. Se avèk l'ajan ou fèl mafè. La fè tout kaka pou l'ajan. Nou mè krom zanm di nou. Se sa fè yo konsantre l'ajan ou nan meyo. De kwa pou yo fè ti pep kaka, fè kaka. Mwa e banou miye. Koum ou vle onèk prezident, li mande kou an 24-24, li la fè wout pou ete. Ou djibit li vob, Reginald Boulos, lage 3 milyon do la, pa mba men kwe 3 milyon do la no, mda de yo di 3 milyon men mba men kwe. Nè tout kou, La ge, nan katsye popile yo, pou yo mete rara de yo amil gout. Ou pa bezon pil kob pou mete kalambe yo de yo. Ou pa bezon pil kob pou mete salopri yo de yo. Nou me kom tam di la yo. Se pa, se pa moun, ou bezon pil kob nou. Il si fit ke li bezon kob fritay. Ou kob fritay, nan apremi di vit, mete kalambe yo de yo. Al boule caoutchouc, al craser brise, al relé à bas. C'est, c'est ça seulement, D'après nous-mêmes. C'est le meilleur remède du Philippe. C'est le meilleur remède du Philippe. Nous, on a dit Philippe, prend la riz, c'est si c'est là. Tout comme le réveil bas en bas, oui. sous comme de bas en bas. T'as-tu, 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 tas tu tas tu tas tu tas tu tas tu tas en bas. tu tas tu tas tu tas tu tas tu tas tu avè kon ti bout rara, ok, avè kon ti bout rara, pou kalon bè yo al dansè, e pi wè te wè lè viv. Mbè al banou. Non, non katre vè pousan moun, kap mache dè gifilip, kè d'apre lè Gifil, gifilip, d'apre lè viv gifilip yo. Ton abou lèm, se, se dispousan selman, ki kon sa kap pasyay. Dispousan selman, ki konsyen de sa kap pasyay. Avè tout res kalon bè yo, gè. De se, se briya yotande yon kou yon vin gade. De, podan briya ap pase a, yon wese gen, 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 gen mizik ap jwe, rar ap jwe, yon yo kou yon pren la ribi ap danse, avet potalet yo, avet kilot yo, tout fou, kilot yo, tout sal, tout teater, yon kou yon pren la ribi ap danse, epi yon tante moun ap prele viv. Vi, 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 yon la tou, ok? De yon menm, Toun vie kwa bi ou jwen, on vie kwa frita ilal jwen, lisi mou chela, goun pat nem lam gen la, mè non wawii, ba a yi sa wap mène moun pou, mè mète moun nan la ri, e de de don wawii mabodi, e e e, an al pou la ri ala, e mi satan de ala, se gifi libli e toto, e de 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 de, e de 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 de, yon blok e kalanbe yon le Leonel Destinaz ta, bon lan get maman, ou mbalam sa, ak e kaka kon sa, la e bou sali e salop, Leonel Destinaz koko maman, ou santi Mbal blokou, ma fin blokou, avan blokou kalanbe. Gyet maman, santi kaka. Ye chyen, yusyo. Ou gen problem avan la vla, fwe dwetoun an moun do sisi. Ma fin fel sa e pou ponso pa al pale, kalanbe ma bloké kokou. Te mbloké lan gyetou. Mbal vlo al kouche pou ap reflechi pasko papka, papka pale an bala. Salop, santi kaka. Al jape, al pale kaka kalanbe. Nan laji. Blok nan lank yetman, moun salop. Vie chen sal. Mwen ben nou. Wala diyan en la. Wabdou kokoko. Ou deja wabdou kokoko. Koko. Koko koko. Mbloko, santi chen. Kèk kon ya kèk net ki kon abitye pou an degou den nan men... Nan men... Nan men... Kame olè la. Nan men vie mi laksi ou wo libanè ou. Hè? Mblok e mal bote. Mwen avansi. Metnen. Ki sa nou vle? Mba di dan vye da iti. Mba di se avèk pep. Pep pa kon sa vle. Tendi, tendi. Pep pa kon sa vle. Se sa tre son toujou minorite. Ki deside pou pep. Pep se kan kou vanye. Gou vwen vwe la goshe. L'aller. gauvons vouer la droite. L'aller. C'est ça qui va me dire, faut Guy Prudent. Pour quelle raison dit faut Guy Philippe Prudent Guy Philippe, pas qu'à m'en dépouper, accompagner. Il a besoin légitimité populaire. Guy Philippe a besoin de légitimité populaire. la a cherché légitimité populaire. Mais pour faire qui ça Il y des qui ne comprennent pas, ça me dit. Ariel, illégal. Mais qu'on veut qu'on tu Ariel, c'est l'État. De facto, comprenez bien, ça me Ariel, pas aucune légitimité légale, non? Attendez, t'as, prêtez attention à ça, ma vie, là. Ariel, pas aucune légitimité légale. Mais, l'idée, là, de facto, mais, vous voulez le voul, coupable, c'est Ariel qui représente l'État dans une communauté internationale, là. T'as, ça me dit, là, T'as, ça me dit, là, bien, prêtez attention. Quand le coupable, c'est Ariel qui représentait l'état le moment là. Malgré le de facto, malgré pas légitimité légale. Et Ariel connaît le de facto. Il connaît sa ses faiblesses-li. Parce qu'elle de facto, il connaît à n'importe quel moment, il qu'à vider la terre. Il connaît ses communautés internationales la C'est ça monsieur à bataille rapide pour envoyer ça au Kenya Il connaît ça. Parce que les gens qui viennent sous sol-là, ça va renforcer légitimité, monsieur, parce qu'il y a une présence, communauté internationale là sous sol-là. Ok Et Guy Philippe ça tout C'est ça que Philippe a bataille pour que pas gens pas viennent sur ce qui fait Guy Philippe après les mois contre les Etats-Unis, a été appelé monsieur... Ok, si monsieur, euh, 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 ti monsieur la médaille Si Monsieur la police Si Monsieur ceci c'est là. pour on vient jouer, retrouver de quoi pour Ariel Capert dit terrain, de quoi si t'es nous Si si qui nan la mea, qui court il vient jouer Guy Philippe, négne la police qui vient jouer ki Philippe, il déclare officiellement lève contre contre Ariel, Ariel oblige à aller parce que si force c'est yo tio, retourne contre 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 Ariel. Ah, Guy Philippe, qu'on s'en fait. T'as même bien samedi dit, là. Là, Guy Philippe dit, si monsieur yo, retrouvez-nous. T'as même des ça, Guy Philippe a fait, oui. Si monsieur l'arméo, venez-nous. Si monsieur, là, poli so, monsieur yo, le, kounne, la police, venez-nous. Si monsieur ceci, cela, venez-nous. Guy Philippe, qu'on s'en fait. Parce qu'elle connaît, négliger les eaux là, négliger les eaux c'est ça a, qui représentait force régalienne l'État. De facto, a. Parce que pas le droit encore. Le droit pas de mise. OK mais même les m'a parle de droit pas demi ça pas me dire pour autant ou qu'a fait caca non et parce que ça va parler m'a parlé de moun ki kbe pays a là c'est pas non. ni c'est pas le droit de kbe peyi a non moun ki kbe pays a là c'est ti monsieur l'armée yo ti monsieur la police yo ti monsieur bécha yo et c'est autre force régalienne l'état même les minimum même pas minimum même les gangs mais en réalité c'est autre kbe c'est sous yo c'est sous yo élément E E Ariel apiye. Se sou yo Ariel Chita. E, si net sa yo kampe yo di. Yo di o oh, E Ariel. It's over. You done. You good. Ou bon. Bo si net sa yo deside yo di. Se Guy Philippe ki pou fe transisyon. Ariel fini. Oui? Te mwè di samdi ankon. Petet nou va kompon. Si ti monsye si la si mè yo. Ti monsye la polis yo. Ti monsye pesap yo. Rèpona apel Guy Philippe la. Ariel va kakabe nou. Ariel pap kakabe. Men bon piyej la. Eyo, pof ki piyej liye. Sistem me kavoye pi ga nou konfon Ariel a, a sistem nan. Te mwè di sa mdi ango. Pi ga nou konfon Ariel a, a sistem nan. Sistem me kavoye nega John G. Philip. Sistem me kavoye la polis a John G. Philip. Sistem me kavoye E, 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 ti monsye la mè yo A joun ki Filip Jus pou l debarase l de Ariel pou l rite Te mwè di samdi ango Si sistem nan gade bine Li wè ki Filip ap grandi an fos Li wè Ariel ap fè kaka Tade mne jan ap di la Li wè Ariel ap fè kaka Sistem nan ka Voye ti monsye yo Jeune qui Philippe, pour forcer Ariel Ali, et puis le système n'a rétiré. Ou? Ou? Ah e, e, oui! Ah oui, le système n'a qu'à Ariel, oui. Ah! Et qu'on m'a je là, dire, là oui, le système n'a qu'à Ariel, oui, juste pour calmer le peuple là. Depuis le système n'a Ariel, va y une révolution, quoi non? Samedi là. Andy. Andy, système n'a. Si Olivier contre. Aljon Gifilip Nèk la meyo, nèk la polisyo Nèk se siseyo, Aljon Gifilip Kon ya la Pwè nan, ya Aljon Gifilip E pi, yo di ya machè Soupe ya yo bay Ariel 24 etan pou l'gidebe ya Ok Tande Tande Ariel leve Ariel ale Tande, Ariel leve, Ariel ale Qui ça système nous va le faire d'abord nous-mêmes Système nous va venir en nouveau transition. Ah Système nous va venir en groupe nec qui peut faire transition. Guy-Philippe à Platon. Ok Guy-Philippe à Platon. Il a mettre Guy-Philippe dans le pouvoir de transition. Qui ça pouvoir de transition nous va faire d'abord nous-mêmes C'est l'élection nous va le faire. Et la révolution nous va le faire. E let sou l pou l fè. Sa m lè di, sistem nan, rejenere pou ap kèd pal an kon. E bin la gen nou nan, mèm kaka, pou nan di Filip ap asywe tranjisyon, mèm sistem sa an kon, pou nan di Filip ap asywe tranjisyon, mèm sistem sa, pou alè vè neg, pou alè vè neg, di kik Ne ce qu'il Arielio. Ariel? Libre à l'événement, n'est-ce qu'il y Ariel? gouvernement transition, Guy Philippe, là. y okay? a là. Pour nous comprendre, on un cycle vicieux. Là, nous prenons un cycle vicieux. Nous ne comprenons pas le piège qui gagne. Ok? système de fin de liquide Ariel. Et puis système de créé des conditions pour qu'il une transition inclusive. Gouvernement provisoire. Et puis, il y a Philippe qui a la dedans. Ok? OK Léon Pogre-Philippe, il a mis la donne. qu'on à dire récupéré Guy-Philippe. Il a récupéré Guy-Philippe, il a mis la pouvoir. Et puis, sortant de là, tout mouvement révolution calmé. Pas de révolution encore. OK cest n'y a pas de révolution encore. cest à Guy-Philippe a fait transition. Pendant que Guy-Philippe a fait transition. Ça, va pas le réglé. Opposition a lévé Guy-Philippe. Non, pas Guy-Philippe. Oh, mèm so wè Gifilip a fè la, mèm so wè Arab la fè la, mèm so wè ka fèt la, sè l'itwa l fèt nan moun da Gifilip wè. Sè l'itwa l fèt nan moun da Gifilip wè. An, an, yo tèmè l bat bravo bou Gifilip. Tèmè, tèmè, tèmè seri, anone, yo tèmè l bat bravo bou Gifilip. Yo tèmè l itilize neg la valasyon kon Gifilip. Yo ta yo, yo yo e pa l'utilize Yo pa l'utilize nek l'aparasyon Yo pa l'utilize nek mwen je chal yo Kote ki Filip Pake mwen ti la den Ban blok yon lè kalambe E mblok yon diyo santi Blok Di nou mbalag mwen pa ven pa ven Se mbali kaka Mwen se jen moun fou mwen jave Ki nye foli fe kaka Maintenant, là, euh, euh, tu vois ça, Guy parlait de changer système. Y'a qu'on, y'a système dans le palais. Pas caca, non, Figgy, moun. Y'a qu'on de y'a système dans le palais. Mais quel est, système dans dit, Mais, qui est-ce qui va le chita pour quitter Guy Philippe d'il pour le vide de système à terre? Pour qui, pour l'après, pour Guy Philippe à marcher sous système pour l'accracher système? Non? L'a déboucher sous guerre civile. Sa mba nou garanti sou li. Te mre di sa mdia. Konyan, sel exit ki gen la. Se git, gade, sel exit. Pout pou, si git fili panse lta ak mache konti sistem nan. Sel exit ki gen la, se gen sivil liye. Klet! On me e sistem nan pal pa et, ou on ne get anonsé Li anonsè kel pal mache vide sistèm a te vide sistèm a te pandan li getan di sa ge sivil li ye blou de Ge sivil Nou wet kwa mdam di nou la Ge sivil Ki, ki sistèm ou val vide a te non revolisyon Ki sistèm ou val vide a te non revolisyon val fe pou ap mache nan tout peyi pou an pep mache deyo rele rele populasyon, vekele Mwen kene, se gè sivil liye. Mwen nan reflechyon, segonde, lato bè nan gè sivil. Souto bè nan gè sivil la, premye kote proposite tout. Ki kote si la me la me sa ap kampe yu, ki kote la polis sa ap kampe yu, ki kote bandi a zami yo ap kampe yu, se, se la tout problem nan. Taneb diye sa mou mal diya la. Se pa gen sivil la problematik nou. Se akiyes la meya a bayan le jansi. Akiyes la polis la a bayan le jansi. Akiyes nekinez gen zamyon a ge zamyo getoyo a bayan le jansi yo. E la probleme pal komansi. Mètnen nou mayon lem mou gen sivil la nou. Mwen lisen kefoli. Me, kwa l bon problem ki pose apre? Fon wap bay tet nou manti? Apre, ge sivil yo palare te moun. A ah, wii, oui. si ge sivil lop ap debouche sou devolution, ya palare te moun. A wii, debou di ge sivil. Pal ge kum de ge. Pal ge manti la den. Debou di ge sivil. Pal gen krim de gen. Ban bloke, ban bloke, ban bloke Konstantin Maksim. Pal de kaka an balagman. Di nou depi nou vini an balagman ap pal de kaka. An bloke nou. An bullshit la men. An bloke ou. Ransi an balagman pou gami si. An la balagman. Ban an kaka an vè nou piyes moun la. An bloke ou. Ban bloke mwen si. Adote an balagman. Si sepan an adote. A yon toujou, ou vene nou ansi nan, nan figi moun. A yon meti de lis tro apè, ya, byen men, vin fè kaka. Ansi nan figi moun. E yon fanatik la, kon yon kèk vie, kèk vie jovne lis, eh? kèk vie jovne lis ki man dan raje la, vin fè kaka nan figi moun. Debi yo, e, kon wèl la la, Même lui, même là, tu as pris le pédéré, vivre petit Claude, vivre ceci, vivre cela. là. Ah, ne parles pas les caca en bas de en ba, en ba la vie. Nous toujours, toujours à Paris, au lieu de comprendre comment pays a fonctionné, comment système a fonctionné, comment il y a des à terre qui sont te, des stratégies, qui vont faire caca. Il y une dans, murs, dans la vie. Il y une bêtise dans la vie. Il y va une la vie. Il y a une Eh oui, c'est là. Vous comprenez Oui, et comme ça, toujours pas mon chalet. Mette moun chita. Kou yon yon. Yab bay Gifilip chale. Gifilip. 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 Gifilip chale. E mou datan bafin pou Gifilip ou siri yon. Ou pa kapal, kapal vide ou sistem a te. Pou, pou kanpe pou di sa. Ki kon konton jen mou es apet. Ki kon. E la gwen dekla yon sistem nan e? yon. Yon sistem nan wal krasi. Wal gado. Tout moun ou e apre le. Vivi. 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 Ya la vel kay blan, ki sa pepla di ve? Ki sa, ki sa ou di ve? Tout pepla de zezet apre le ou, oui, vive Aristide se si se, se la. Tout se ful la, oui. E moun yo bay vie kop pou fe kaka, oui. E moun yo bay kop pou fe kaka. Yo ni k mare Aristide blo, pa goun nek ki tiron katouche, non? Gays, tem di nou ti si bagay. Blo trebra Aristide. Pa goun sekirite Aristide ki tiron peta, non? Yon peta, pati gri. Si nou, nou gile makopon janm diya la. Tene biyous janm di la. Ou djou wala, sou djou wala ta kon sistem. Ou wala ta kon sistem. Fa konsyon de san sistem yewi. Ou baka monte nan miko nan bouchou pou mande pep edo alatake sistem nan? Kote ja e nou jem mwese a fèt? Ki kote nou jem mwese a fèt nan le moun? Seryezman, ki kote nou wese a fèt? Mbal ba nou egzan. Gadi, nou mwge la pa konti sa kon sistem. Yo ane te Aristide ou peta batire. Fadansi etan, tout nek te souzon Aristide. Tout nek nek te souzon Aristide. Yo peta batire. Bon, tande, le ap ane te Aristide. Le ap ou Aristide pou ouwe en exil. Ki kote la poliste. Ki kote diye te la poliste. Ki kote minis. Kwe de minis. Ki kote de minis. Ki kote, minis de lete yon la te. Ki kote, minis yon deye. Yo, de? yo toute la, wile avari de Aristide. Le ap fwase Aristide siye. Le ap fwase Aristide siye. Di le tel apoliste la, wile ap peta vati. Minis de la justis la, wile ap peta vati. Minis de, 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 de lete yon la, wile ap peta vati. Sécurité, qui t'a pas sécurité, yo, gade, yo, peut à m'attirer. Qu'on yo, dit là, yo, de, de là, oui. Gade, y'a, allez, gade. Même baga, l'arrivée, je nous, par contre, ça, dans le système, Et après, n'a pas les caca, réalisé, nous confondons tête, nous confondons peuple kabata, système, qui vit. Nè ki liv Syst, pep kamata al sistem? Mwen sistem nan yo itilize pou kofre pep pep kamata al sistem. Ki bo? Yo pep vis yo kote l kabata al sistem. Le jow venel komanse renni kote sistem nan. Panan kaka. Jow venel komanse apman depou pep la. O oh, pep la edemwe pep la se si se la. Pep la e ma fou la. E ma rar al dabdeze.

Se rar al tabidansi wi? Se kanaval ou li tabidansi? Waj di nou ti bagay? Kote pep la te ye? Le jok nan el tab pen 15, 15 katouche nan moun dal. 12. Kote, kote premier minister ye? Kote diye ke la polis te ye? Konya nou de pep abin do, Gifilip, elelele. Konya si yo desi de manje Gifilip? Ou mwen de pep la bal fon bagay? Kata fokari ye? Ah, a pale kaka. A pale bagay pou Gifilip. Pou Gifilip kon ki zalapen. A pale tete. A ah, yon se nan figi moun. Yo, wara ou yi. A Gifilip. Bon. Si yo arete Gifilip. Si blande, si depre. Pour... Mare ma, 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 Gifilip. Bo, ki zalapen. San apre. Bo, yo mare leja. Yo mare leja. Ki zaloupan fe? Ki zaloupan fe? Tout net ki... En realite, lè mwen di sistem. E kompon nou va kompon dat sistem nan wè? Lè mwen di pou nou vide ou sistem, pou sistem nan vide ate. Mwen di nou ti bagay. Mwen di nou ti bagay. A yisi se mèt ki mette moun divan. Tout pousse otan de a pousse e a fèm dou revolisyon se bagay ki fèt. Nou fè nou a. Ki bay ki planifiye nou fè nou a. Prevolisyon pa fèt nan radyon ni nan televizyon. Ni ou pa di moun ki, ki, ki revolisyon pa fèt. Prevolisyon pa fèt konja. Mètnen, se la votaj ki ge Filip gen la, gen se la votaj ki Filip gen, C'est ça qui filait les peuples, là. quoi, s'il t'a passé à l'action. S'il t'a passé à l'action. T'as bien bien ça me va là. S'il t'a passé à l'action. L'état jeune résistance. L'a toujours des peuples, à des doules pour balbacon. Et c'est nous deux, ça me dit, là. T'as, bien bien ça me va là. S'il t'a passé à l'action la jeune légitimité populaire c'est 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 avantage ça seulement monsieur gelaï s'il t'a passé à l'action la jeune légitimité populaire c'est à dire que s'il t'a une résistance mais capitale, la cartouche commence à tirer coup de zam commence à sonner Maintenant, quand côté bagarre la là c'est que c'est civil il va déboucher il déboucher OK son guerre civile qui va le déboucher. Qu'on y a là, est-ce que peuple là, monsieur va le avec peuple comme bouclier? T'as d'aime bien, oui? Il va vient avec avec peuple comme bouclier humain pour marcher sous, sous capital là. Ça, c'est une bonne stratégie. Bon, Matibo, bah j'ai dit ça là, non? Normalement, bah Matibo, j'ai dit ça là. Mais tout coup, ma Eh, gè moun di pa komon nan mè, tout sa ma fè ou, tout sa ma fè ala, mabouyante sa ma fè a bie. Kompon biye wase, mbav li, mbav li, gè de bagay mbaka di, wase. Gè de bagay, gè de bagay sim di la, sim di la se, li pa bopu gi, fon nou kles ou sa. Gè de bagay sim di la li pa bopu gi Filip. Mwaman, gè de bagay sim di la li pa bopu gi Filip di tou. Par exemple, si sa Gifilip la katoun nou strategi, ki strategi l ka vini katounen, si gen gen sivil, si satan bi debouche son gen sivil, Gifilip ap joun legitimite popule, en a dir ke, pepla akompani Gifilip, ok, kom boukliye, kon ya ti monsyon avè zamyo, kon ya deplouanman pep, kon ya la, lò, lò fin, bay kousa, e Mèt, mèt, Ariel apoblige vin pou Ariel, mèt nan, eske se Ariel givou blè mè, eske se mèm kaka, 2024 la nan vin repodu la, 2004 la nan vin repodu, te mwè disan diya la. Se nou di nan mache sou Ariel, eske nan pretanse blan vin pou Ariel, pou yo vin banon ou bonifas, e vi sistem nan regenere tet li, ou bie eske nan tou fè revolisyon, ou sel kou. Pase mbakwa nou kal vin pou mwen kaka 2004 la anko la non. Mbakwa gi Filip pral kite. Mwen kaka 2004 la pase. Fek pe platounen boukliye. Mache kont Ariel. Epi blan vin pou Ariel. Ok. Epi blan mette moun pali. Nan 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 nan. nan Kom chef. Epi sistem nan kampe la. Epi tout mwen ap gade moun. Ou wise Ariel kite problem nan. Mem jan, mem jan, mem jan jovenel, mem jan, e, oh, oh, e, e, Gifilip, an 2004, te di se, e pa sistem nan te problem, se pa revolisyon te fet, se Aristide. Yo ni voy Aristide ale bou, e pi Gifilip fwet. Yo ni pou Aristide bou, yo mari alavel, e pi Gifilip fwet. Bakwa e menm kakasa kapi mpou du la, no? Bakwa e menm kakasa la, no? Paske, paske, sino, Sinon, nou da de ouvi, fwa a rye la le, fwa se si se la, fwa de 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 de, fwa de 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 de, ok. Men eske se, eske se a rye la le, blan pou a rye la le, pou evite ge sivil, epi sotan de ya la, li meton lot malpropte nan figinou, li meton lot malpropte nan figinou, epi sistem nan kontinye, epi, epi, menm diskou antisistem nan, epi sotan de ya, gifili fwet, se si se la. E sa, nou, se, se sa pou evite ge sivil, Ariel, allez, et puis, d'assiette. pour éviter guerre civile, blanc pour Ariel, l'allait et puis, qu'on y a, nous mettons l'autre monde, et puis, soit de dit à là, révolution finie, pas grand rien encore, même j'en 2004 t'es fait, tout le monde clavait meilleur, mais non, tu si c'est là, parade, parada. C'est ça? Ou bien, on va mettre grand dans monde, nan me gwen nan moun dan nou, pou nou pran riyel, pou pran riyel, pou pran sistem nan, pou vide sistem nan ate, NET! M di sistem nan ate, ma pali do nouvo sistem, ou nouvel ideologi, ou implementon lout sistem, ba oui, wi. konya wana kaka, ouvre pot, ouvre pot, Ou vye port, ou, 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 ou ba an peryote de tan pou tout moun ki te pe, sa kap ki te ki te, sa pru ete tou, yon pa sou kontou. A, fok gen gen boubeza. A, gen gen boubeza. Premye Zak, konya eske Gifilip. Gifilip, sil darive yon pou yon la li pou an transisyon. Li pou an tet l'Etat pou an tet transisyon. Je l ap di ambasade amege, eske l ap deklari. La pou deklare yon basade Amerikine Persona non gata Yon pa yon pa gen Yon pa fwe bagay zawa matye Yon pa bagay zawa matye Yon pa bagay yon so, E sou ou deklare Persona non gata Get the fuck out o o, Ou disout kogoup Paka yon kogoup nan piya Get the fuck out e Persona non gata kite piya Konya fwe gen gen nan moun do ouwe zap Fò gen moun ki pa gen gou. Mem jan nek ki te entoure jovenel yo. Nek ki te entoure jenep yo gen gou. Fò gen nek ki pa vicieux. Pase patizan. Sou fin fòn kou konsa wagen ideologi. Wagen dez om ki gen konviksyan wou. Yap fe menm nek ki kampe de yo la la les amni fizi wou. Yap wou fwi menm nek ki kampe de yo la la antikob. Yo fizi woui. yo viz yowi, ya nou fou. Deme di nou ti vare, nou vode se yon. Aya mwen tout moun a fè fou la, eten sel la fè bri. Sinon senaryo sa, yo dariti a a riel, yo bay, gifili pou asire transisyon. Pal gon gouvenman de transisyon. Nan gouvenman de transisyon sa, ki desisyon pou al bran ? N ap deklare revolutyon fèt? N ap deklare komo ou el la personanon gata? Ambassadeur non gata? Ki sa nou wale ve? Ki sa si nou, nou wale ve si Ariel ban nou vouvoa? An di Ariel bay, an di Ariel bay, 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 bay misye vouvoa? Ki sa nou wale ve? An di Ariel ta bay, di Filip pouvoa? Blanc pour Ariel, Guy Philippe d'une propre pouvoir pour l'assurer transition. Qui ça nous ça, Qui ça nous qui pensait, Guy Philippe, Je vais su si vous y faire Je me suis regardé pour nous, si. qui ça nous voulait On dit Guy Philippe, ven, qui venait de tête l'État. Qui ça nous voulait, Guy Philippe Jim, Jim, qui ça nous voulait Pase, mèm lè ta sa, ap mwen jè gifilib oui. wè. Nou wè lè bak konp wè nan yè. Dèm pa lè nou ti kèsyon. Nou wè se gifilib malèn pase Aristide. Nou wè se gifilib pi malèn pase Jovenel. Nou pou se gifilip pi malen pa se mateli? Nou pou se gifilip pi malen pa se prival? Yama sou kwen nou samab zilou la bien? Pou nou kompren bien? Ou apay sa la? Ou apay sa la? Mem lò ta joun legitimite popile. Mem la Gifilip ta joun legitimite popile. Li voya yel ale li pren pouvoi. Gen de desisyon. Avant Gifilip pen yo. Gen de negd ki si vozi moui. Lò, oh, sa pou vla di la. Yo bal forme oposisyon an fasy Gifilip. A gen de desisyon bal pran. Oposisyon bal leve nan moun do ou. An di Gifilip pran pouwar. Ok, a gel ali. Peplave, Pe, pep la ave Gifilip. Pep popile. Gifilip ap fè 3 mwa. opposition à pleurer dans le monde lui. Même personne qui t'est pas, qui t'est pas gui, pouvoir, pa gu qui t'a pas l'égitimité populaire. Même personne va lever dans le monde qui Trois mois seulement. Ou va attendre tender. bien des biens, ça Ou à attendre au sérieux de radio. Dans le pays, qui commençait à dire gui. Ou guet trois mois là.

système n'a pas utilisé, a activé appareil idéologique dans le monde Guy Philippe. Après trois mois, on dit « Oh !»« C'est ce ça, Guy Philippe a fait dans la tête l'État !»« Guy Philippe, c'est droit de dire !»« Guy Philippe, c'est gang !»« Guy Philippe, c'est bagaille !»« Guy Philippe, illégal !»« Guy Philippe, c'est... »« Bon, Guy Philippe, mes gangs dans le pays, qui s'est mis à se régler ?»« Je ne peux pas marcher !»« Je ne peux pas... »« des témoignages !»« aller dans radio pour faire des témoignages !» Konya la, il di nan tet letan. Giyan vi foun bagay, ki sou pral fè? Don oh, e sekirite, ki sou pral fè? Gile le, dile, dile, dile ve kont, kont ambassade Ameriken. Ki eski filip pral mette? Keski filip pral nome direkte la bolis? Pounen, pounen ki nan, pou nek nou wou etaman jò yo pa moun jil? E, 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 mwen mbez e kli avè nou. Bou moun nek nou wou etaman jò la polis ki pap travay avèk Amerike. Ha? Ah. Gifilip, Gifilip di, owi, oh oui, Amerike, oh oui. ou fin, ou fin di negyo, Persona non grata ou deklare ambassade Amerike persona non grata. Bon, sou ki yes Gifilip Kakonfil nan lita? Sou ki yes Gifilip Kakonfil nan ekza ou nan klasant lan? Tout wou et avanjon la, tout wou tout wou et avanjon la la polis nan, denye kras, se, bag... se ambassade Amerike nyem trebay. Awek ambassade Amerike nyem trebay. Tout wou et avanjon la polis nan. Okay. Pagyo Pagyo Mek medya Tout medya An dey de peyi da iti ap, Apre se wakob Nan men ambasade Amerigen Ok Ki sa ki Filip pou al fey avek L'eglis katolik epotistan Mwen ah, mwen pale avek Mwen mwen ban nan mati Mwen mwen ban nan fula avek Ki sa l'eglis Qui s'agit qui Philippe va à l'église catholique avec l'église Fédération protestante en Haïti ça va dire nek chao L'radio la ferme l'église l'a dit au foutioné L'a dit foutioné Non on font Fèk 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 fèk. Mwen mbanan moun, mbanan mbanan blouf, mbanan foulay. Mman identifik apare ideolojik yo pou nou. Pou nou dim ki sa, si gi pre pouvwa, ki sa lwa l fèk ave yo. Ki sa gi pre l fèk ave kongoub. Ki sa gi pre l fèk ave kambasyon ameriken. Bwano dim go tè a? A vi fèk foulay, vi mprepozo, oui, voye a riela anle. Ok, a riela anle. Di fini pre pouvwa. Qui s'agit Philippe dis qui s'agit Philippe pour le avec ambassade américaine. Dis-moi qui s'agit Philippe pour le faire avec appareil idéologique. à média Dis-moi qui s'agit Philippe pour le à l'église. Pour parler avec lui. Pou blan pa itilize sa yo kont li. Ki sa ki Filip pa l fe? A l eglize? Katolik? Protestante? Ki sa l pa l fe avèk? Medi a yo? Ki sa l pa l fe avèk? Lot pe yi zan? Ki sa l pa l fe avèk yo? Gyon moun ki di bou ki na faso Mali, Niger. Ouè, ouè, ouè. Beke, beke tem joti bayi. Ti Amerike wè. Ki bay kou d'Etat, Bukina Faso, Mali, Anijen. Dè De kou d'Etat Amerikye, oui, kont la Fransuit. Ou man konon enan jero politik ou men? Anan mouni lè fou. Tout neg. Tout neg ouwe. Trois peyi Mali. Bukina Faso, Nijen. Se la Fransuit. Amerikye, Amerikye a mede yo an Afrik. Njile, nou, nou, ou ese fok bien koupan jero bolite? Konye amande m bhehesi yon Amerika fout la Frans de yo nan fik? Nen sa bomande m Delin? De ceèn yon aboumande m? Tsenj, wrote, Buki n m espese aware jamo an vide pou m m apoumande ou m kite? Bak nan koupron Bak koupron a ybie mim Bak nan koupron a ybie mim Bak koupron nou mim Kom li nou bon se Gopat nen di A la wisi Med me explike nou t ExcelKK Yon peyi ka fe pouwa pargan Gopat nen di Il y a un no pays qui est dans l'Union Européenne qui a fait propagande pour la Russie, c'est la France. Contre l'Ukraine, c'est la France. Il y a un pays qui est dans l'Union Européenne qui a un problème avec la présence de l'OTAN qui a bâti pour boycotter l'OTAN intérieurement dans l'Union Européenne. C'est la France. C'est la France qui a fait propagande pour, là Russie pour, contre l'OTAN. Nous, nous, ou pour quelle raison? T'as pas nous bien, pour comprendre bien, ça va passer. Intérêt les États-Unis, pas intérêt la France. Non, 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 non. En Europe, non? La France besoin d'hégémonie. Debezwe egemoni nan l'Europe, nan l'Union Européenne. Tout autant autant là, la, la fos pa ka emerje kom gran pwisans. Ande nan l'Union Européenne, non? Tout autant gen l'OTAN, la. Konya l'Angleterre pa ande dan l'Union Européenne. Sel peyi ki gen yon zam nikleye, ande dan l'Union Européenne. Te gen Angleterre, angleterre pa la. C'est le pays qui de est des nucléaire, nucléaires dans l'Union Européenne. C'est la France liée, Vous comprenez qu'on y a pour que la France ait des problèmes avec l'OTAN? Nous, on dit ça? La France besoin d'émerger. Besoin de puissance. Lui va arrêter en bas coupe américain. Lui va arrêter en bas coupe l'OTAN. a besoin de politique de défense européenne que lui-même l'a menée. Que lui-même c'est le chef. C'est ça la France a fait. Mais il n'est pas bon pour les États-Unis. Parce que l'OTAN constitue une force de contentement contre la Russie. Les états unis par aimé, pas voulu l'OTAN sorti. Quand y a la baille, la baille la, la France équation. La affaiblit la France en Afrique. Il faut comprendre. Que, non, parce que, si nous ne comprenons pas jet là. Se nou pa komon jote la, ge de bagay an realite nou pa pou ka nou pa pou ka serne. E se la fèle la France te mandi, la France te i bagay, premier, premier, la France ap pale premier moun ki vwoye ambasade li o Niger, se Etasini. Premier moun ki vwoye nou vwoye ambasade li o Niger, Etasini. Premier moun ki rekonete se Etasini. Etasini kont sa la fè, la mjere. La mjere la France. La pa fèbri la France. Gen moun ki di la jere la fons pou la febli la russi. Ou pa kompren non? Te mwen di ou sa? Yap deplase teren bata la an Afrik. Ou be yo kompren? Ou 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 propon ou, ou kompren non baga ou pa ba kompren nan yon? Yap deplase teren de ger la an Afrik. Lye d'afontman. Yap deplase el soti an Europe pou yo vore son lot teren kote la russi Ka konfronte avèk kote yo, ka konfronte avèk la ou si, sou teren sa, kote, kote ke pa gen blan je vet kap pedi. Kap pe moui. E sa kap fet. Pi gwo problem ki gen en Europe la, se paske se blan kap moui, se paske se blan yu kred gen kap moui, blan je vet, oui? kap moui, Il y a besoin de déplacer guerre en Afrique. Si vous déplacez guerre en Afrique, qui met les moudas au tinek va mourir? Qui met les moudas au tinek moui Il y a déplacer guerre pour avoir intérêt stratégique là Russie en Afrique. Et puis, il y a même pour la bataille sous terre ça pour retirer la guerre en Europe. Il y a des affaires y a Maintenant, là, pour qui raison y'a aucun bel Ukraine? Pour qui raison Amérique n'a pas jamais l'Ukraine Ukraine pas Jambe Ukraine dans l'OTAN? Amérique n'a pas jamais l'Ukraine Ukraine entrer dans l'OTAN? Pour qui raison? C'est parce que vous avez toujours besoin, vous avez besoin de aucun Ukraine, pour les besoins, bail la Russie, ont problème, en équation, pour mener la Russie sous terre, ça arrive. Y'a sacrifier, sacrifier l'Ukraine, faire l'Ukraine tout non bas, en terrain de bataille. Que, que sacrifier toute l'Europe, oui. Toute l'Union, toute l'Union européenne. Ils font choix. Si on quittait l'Ukraine, si on est dans l'OTAN. Avec on est dans l'Union européenne. C'est si avec toute l'Europe, oui. La Russie parle la guerre. Et troisième guerre mondiale, oui. N'est-ce pas égaré? C'est si avec toute l'Europe, oui. La Russie parle de Tout la guerre. Toute l'Europe va vider la guerre en fait, ils ont créé un an petit terrain, ils ont l'Ukraine, ils ont fait que l'Ukraine tourne au au terrain de bataille, ok, et puis pour préserver l'Union européenne, ok, ils ont l'Union européenne avec l'OTAN, pendant ce temps, ils cachait caché pas derrière, ils ont poussé l'Ukraine là ici à battre, et ça a fait, ils ont créé un terrain de yeah. guerre, oh, égalez, ah, ah, oui, si on prend, si on prend... Si on prend l'Ukraine et vous mettez dans l'OTAN, toutes les Ukraines qu'il pour entrer dans l'OTAN avec l'Union Européenne, vous ne pouvez pas le faire. Nous sommes troisième guerre mondial de l'Ukraine. Vous Est-ce que c'est Où est Où Vous ce que vous faites? Vous yop, yop, prenez tous les Ukrainiens qui veulent, vous les exiliez, vous les asile dans toute l'Europe, dans tous les États-Unis. <mets l 'étonne> eh bien, il y a une petite guerre là. y a la là. là. Là, là, là. Là, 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 Oui, il y a là. Et eh, comme oui, ça, il y a une petite guerre là. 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 Eh il faut comprendre. Il faut déplacer guerre de l'autre côté. D'abord, nous, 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 raison nous, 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 y'a nous, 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 a passé avec Israël, avec nous, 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 nous,

Ba di nou ti bagay? Nou ba rey ma ki? Ta di mbye. Nou ba rey ma ki goun goun problem nan mond lan la? Se problem fontye kap, kap batay? Kap, kap diskite nan mond lan? Te mba nou? Pou gen fè nou kompran? La poutine, la wissine ukraine ap batay pou fontye. A kouz de l'OTAN, yap batay pou fontye. Tandil? Izrael, Hamas... Problème frontière. Attendez, prêtez attention, ça va me dire là. Et les yeux là. Guyane, problème frontière. Saint-Domingue, Haïti, problème frontière. Et, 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 ça soudaine avec, et, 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 problème frontière. Réflexion, réfléchons, réfléchons secondes. Nous ne comprendre pas qu'on fait dans le monde là. Nous ne comprendre pas qu'on fait dans le monde là. Et c'est nous vraiment comprendre ça qu'on fait dans le monde là. F si se pa fontye maritim, se fontye teres ki sous gère. Géopolitik wik ap fèd. Géopolitik wik ap fèd. Nou pa konen se globalis yo kap dirije peyi ya, le moun konen ya, avek eleman za ori, avek demokrat yo la. Nou pa konen se vision, nek globalis yo kap dirije moun lan la, E yo wik ap di ki jè moun nan nan. Se ap sa fèk yon problem fonsye ki pose. Nan moun nan nan, baga la chou. Gon rezon pou sa. Mètena te de mbine zan mbal di la. Te de mbine zan mbal di la, pou mkopwen bien. Te mbine zan mbal di la. Yon baga mbine zan mbal di la, li ak tro pou nou, Guy Philippe sont militaires. Yo lagué, Guy Philippe. Yo mangez, Jovenel. T'en es il Yo Jovenel. nest qui mangeait Jovenel, yo? C'est un c'est militaire. T'en es, c'est mon petit passé par qui, bon? Yo sorti Colombie. Yo passé par qui, bon? Par République Dominicaine. Yo entre en Haïti. Ta, tande bien sa mam di la. Ki sep koz ne yo entre en Haïti vin manje jounel? Fontyer ki pa gen kontrol. Kou a telman fò? Kou a telman fò? A binade per etalyasyon. Tande bien. Kou a telman fò? A binade per etalyasyon? Abinade kone ke investa e osi posib pou yo manjil. Premye bagay li fe, la kontrol, pe la, li bezo di kontrol fon tia. Abinade pe, abinade pe kon krabou. Li se mke, te msi non si bagay. Abinade pe kon krabou kon e man pale awe nou la. Abinadé raison pour le paix. Parce que Jovenel qui mourut là crée une crise qui rivait sous frontière. Et n'est-ce pas conscient que côté n'est pas passé pour manger Jovenel? C'est notre frontière. C'est n'est pas une frontière ou passer. Sous-frontière ou passé. Dominique. Intelijans dominike kon sa. Metnen, yo pe imigran ilegal ki yande dan peyi ya. Yo pe re talyasyon. Pase yo kone, yo patisipe, nan kontribye nan, nan, nan sa. Yo pe re talyasyon. Tout, tout anotande, pala apil ki gen la. Se pe, pe yo pe re talyasyon. Yo pe, E, yo pe, yo pa koni. Ki la me ki gen yande dan vida yi di. De, yo pe, paske yo pa koni, ki sa, net jom nel isyo a planifiye. Yo pe, tepe te seke nou biye pou nou kompreni. Dominik dom, yo pa domi la, tepe seke nou biye pou nou kompreni. Tete seke nou biye pou nou koni. Yo koni, Se sa ta yo dou kon sa kanal la son provokasyon, deno de dan. Yo kone, bagay kanal la son provokasyon. De, yo kone bien son provokasyon. E yo kone, nek... Asem gen problema ve nega isi, te me sifike nou bien. Ande da pey da iti nou, talman gen nek ki entelijan. Men nek yo pa itilize entelijasyon pou yoye de peyi ya. Bal, te mredi, te mredi sa mdi anko. Ande da pey da iti, Nous charger des gens intelligents. Nous sommes intelligents, en pile, en pile, en pile, en pile. Okay? Mais, des gens, pas utilisent des non, pour aider les pays collectivement. C'est, ils ont un gros problème qui dans d'un pays d'Haïti. Ils ont utilisé des yon ils l'autre. Yon contre l'autre. Negla Valassa utilise l'intelligence pour le manger, négla Jovenelio. Négla Jovenelio utilise l'intelligence contre négla Valassio. Négla Valassio est intelligent. Ça veut dire, intelligence nous, nous ne pouvons jamais Mais le jour, le jour, nous quitter, question clan, question sectaire, question pampibo, nous chita ensemble. Pour ne pas les questions intérêts nationales. Pour ne pas les questions pays. Pour ne pas les questions intérêts générales. Pour ne pas les questions guys. C'est dommage a tellement paix. C'est dommage a tellement paix. Et c'est ça, au oh, paix. y paix pour nous pas unis. y a uni. paix pour nous pas mettre tête ensemble. Y a financé gang. Ya finanse pati politik. Kod yo lot. Yo pesa. Mwen ba nou garanti. Bon mbal ba nou garanti. Mbal ba nou mbare. Aristide monte. Aristide monte. Nan lò ni. Aristide fon diskou. Nan diskou la. Li, li frape. Republik Dominikèn. De semen apre Aristide pou kou ditay. Oh oh, nan nan dim. Aristide monte nan louni. Aristide fè yon diskou, nan diskou wali frapè. Republik Dominikèn. De semen apre. Aristide pou kou ditay. Ki kote nou pote Guy Philippe. Te organize. Les de la côte la En République dominicaine, Mamanza. ça. Pas de coup qui monté contre l'État ici. Ce pas en République dominicaine ni planifié, non. Dominique, bien. Nou zon e sam diya la. Mabre, di lon kon. Dominike yo kle. Intelligence Dominiken kle. Ken be a yi se yo divize. Yo finanse. Mate li. E ya finanse mademaniga. Yo, yo jwe sou pive pou kebe. Guys, e ba ti gem di la, non? Mwen ba nou mba gayi. Tande. Madeli monte. Yo itilize ou lobby nan de dobe idayiti. Nan l'Etat. Ta yo gen bon, bon Bon lobby, en dans le pays d'Haïti. On en, dans l'État. Dominique est tellement, intelligence dominique est tellement présente en, dans l'État. Il a utilisé un lobby, en des, dans l'État haïtien. Pour, pour l'État haïtien, s'il y a un contrat avec entreprise dominicaine. pou vin fè wout vin edè Haiti nan devlopman ave l'ajan Petro-Karibéa e l'ajan rekonstriksyon. Te mboze nou an kesyon. Nou nan kompetisyon Ameriken avek Republik Dominiken nou ba yon zan, pou se menm Republik Dominiken, lakay Republik Dominiken, nan ldeye, nou bay kontra rentreprise pou vin fè wout pou nou. Mais qui livre nous ça Qui côté ça fait Pour signer un contrat c'est une entreprise en République dominicaine ou prendre prend l'argent ou voyez la République dominicaine. Et puis pour économiser le développer. Mais monsieur, ou hey! Une compétition en République dominicaine, vous parlez ça Ou ne pas une compétition en République dominicaine. Si on ne la ça, République dominicaine a une compétition avant. Tout autant de crise, tout autant il pas qu'à développer économiquement, c'est tout autant le bon pour lui en termes de tourisme et d'investissement économique. <t 'en> c'est vrai, disambiat. Tout autant en Haïti, des crises politiques, une crise politique, de politique, Tout autant il des problèmes dans de le pays d'Haïti. Se toutotol pi bon pou Republik Dominikene. Tourist wale lakay li. Nou pa mjen nou gen tourist. Pase, nou nan batay, nou nan divize, nou nan tire pit, nou nan shire pit. E, tout investissement etrangero, la Chine wale lakay li, tout investissement l'Union Européenne wale lakay li, tout investissement l'Oksino wale lakay li. Se le te napre te, napre ap developpe. Pendant ces temps, il y a nous l'a, avec l'argent intelligence, il y a nous divise. Il nous l'a, je répète, y a quelqu'un nous posez-vous la question. Si nous serions sérieux, si nous réfléchissons à tête que nous ou bien si nous sommes honnêtes. Puis, exemple qui montre que Dominique et moi, voulaient nous développer. Li map bon pou li. Pase nou pa vin toune yon kompetisyon pou li. Li vè a itire te yon debouchè ekonomik pou li. Li pa vè a itire e, e, e toune yon kompetiteur. Pi gwe zot nou genye lase kanal la ou. Sou te gi dout sou wòl kanal, sou wòl republik dominiken nan estabilite politik ane nan peyi da iti fon kou dje voye voy jounan kanal la ou e. Hugo Chavez Hugo Chavez Baye Republik Dominiken Kob Petro Karibé Republik Dominiken pa pa si yon kontra ok ken entrepriz Haitien Ne bouvin fe Oud Ne bouvin fe Cheme Ne bouvin fe Sesi Ne bouvin fe Zela Te mwre di Samdia Se sel Haiti Dans tout pays, dans Caraïbes, là, qui recevoit, comme Petro-Caribé, dans le Venezuela, qui prend entreprise, République Dominicaine, pour venir faire route pour Tout l'autre pays, dans Caraïbes, Caraïbe, l'autre, utilisé proprement par vous, propre entreprise c'est l'Haïti. C'est là ça. C'est là qu'il te fait ça. C'est là qu'il t'aime bien. Dominique est tellement, tellement malin. T'en dis Dominique est tellement malin, tende sa nek yo fè. Prete atensyon a sa mbaldi la, tende sa yo fè. Yo telman pè pe, repen kisyon asasina jounel la. Abina demache nan tout peyi ya, nan tout le moun pou l'alman de ed, sekirite pou yo, e, yo deploye fos milite an de den vey da idye. Pou ki rejon dabre nou mèm? Abina a demande pou yo deploy fos. A feple dwa yi nan tout planet a pou yo deploy fos militer an di dabre yi la yi di. Abina de konen kle kriz nan karibè sou di. Dik, abina de, a yi de konen kle! Ki sa nou ka fè yi? Dabè ni ki yo konen sa yi? Gyen! Le nou mè tek nou ansam, yo konen bie ki sa nou ka fè yi. Yon nan etere yo gen la sekenbe nou divize hing hang. Tout an nou divize yo gen ekwasyon yo la geti zonan mi tan nou na batandre nou. Yo pi alez yap devlope pwede na batay. Yo men mi ap avanse, yap, yap devlope, yap bagay. Men le ju yo ouwe nou mette. Tade, le ju yo ouwe nou ta mette. Tet nou ansam. Premier reflex yo. Yo kone se yo men. Se yo men nou wale premier target. Oui? Te mwen di sa mdi a. Le ju haisyen mette li ansam. sepi sou deze pol li. Nou uni, page lavalas, page PHTK, page CSI, page divizyon, page sekten anmitan nou. Premye peyi ki pral pey inyo sa, li re le republik dominiken. Premye peyi ki pral le lomwe. Me a yisi yo me tet ansam. Me a yisi yo inyo. Me a yisi yo. Premye peyi nan moun sa, a. ki pale le an mwe pou tèk haisyen, arive in yo met tèk ansanm, tonè bou le blire le Republik Dominiken. Pase goun baga nou bagonè, te mdi nou. Se an ba men oui, la République dominicaine moyen l'indépendance. en 1844 malgré ça nous faisons nous fait trois tentatives pour naldé récupérer nous pas comprendre nous faisons nous trois tentatives pour naldé. si la république dominicaine a une histoire Se par rapport Haïti, vil goun histoire. La nasyon dominikèn. Se, se par rapport Haïti, vil bati. Li existé. Tout an tan gen Haïti, se tout an tan gen Republik Dominikèn, nasyon sa ap existé. Se gen le va kompon. Hey, hey. Nou va kompon an yon. E, Te ve sou ken nou bine. Tout an tan Haïti existè, ap toujou, l'ap toujou konstituè, yon rezon pou nasyon Dominikè nè existè. Le sentimen nasyonalisme Dominikè, se par rapport Haïti, li konstituè. E pa par rapport avèk blan, par rapport l'Espagne, par rapport la France, par rapport Kanada. Par rapport avek uh, uh, esklavage. Par rapport avek uh, sistem kolonial. Se nou menm gina diskou. Sistem antikolonialist. Anti eskalagist. Antiimperialist. Anti, anti, anti sessi. E nou menm gina diskou. Antioxidan. E nou menm a isye gina diskou. Se nou menm ka batal oxidan. Antikolonialist. Anti antikolonialist. Antisessi. Se la. Anti, uh, de, de, de. E nou menm gina batal sa. Yo menm. Son diskou anti-Haïtien yo genye. Nasyon yo wa li bati par rapport a Haïti es sat fondman nasyon sa wè. Wi. Se nou wè kòz yo eksiste an te kèdasyon. Te mè fike nou mbyen. Se nou wè ki fè Dominikè uni. Se nou ki fè dominike, mè tèt ansem, anvi fè e fa, anvi devlopè pe yo. Chak fwa yo wè Ejè yo, yo wè Haiti, li bayon plis fòs pou yo kontinye avansè yi. Se avè nou yon an kompetisyon yi. Nou wè yon an kompetisyon avè blan, tonè <tous> krat zim bal di nou ti bagay. Bal di nou den nye gen bagay. Les sous-louks, fin fait tentative, pour, pour récupérer la République Dominicaine. Gouvernement, gouvernement dominicain, propose les États-Unis, pour États-Unis, viennent prendre la République Dominicaine attachée avec les, les, les Américains. Telman yo pa vle we a yise, no? Yo di, yo di, Amerike! Yo, yo, yo bet bin popi yi a yi? Yo, yaldeye anekse! A yi eh, Republik Dominiken avek e, eh, e, eh, e, eh, e, eh, etazini, oui? Bon, bal ba nou denye gren bagay nou bakone? Bal di nou denye gren bagay nou bakone? Nou, nou kon ki raprochman Dominiken fe la? C'est avec Porto Rico, oui. C'est ça, oui, oui Porto Rico. T'es t'as nous bien pour me comprendre. Toute République dominicaine, c'est vide même à Porto Rico et puis entrer en bas pour américain, tout le monde est américain. Ah, non, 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 fou, pas clair. Nou mwen mwen konpwen nan, mwen kata yon van. Anyway, mwen mwen pale, mwen mwen ti blou. Nafen bale bougam isi. <tossimus> Nafen bale bougam isi. <tossimus> Guys, tem di nou ti bagay? Republik Dominik an vi nou nasyon. Se pa paske yo te gen problem an l'esklavaj, yo te gen problem avè kolon, yo te gen problem avèk Amerikèn, yo te gen problem an l'imperialism, yo te gen problem avèk l'Oksidant. A enou mèm ki nan kakasa a yi? Enou mèm ki gen problem zè? Se pa problem pa yo? Problem Dominikani! Se a itilre li li? Depi, pi gwo problem, pi gwo bagay Dominikin pek nan moun za, anjou pou a yi sien ta met tete yon sam. Tonen bou lem. Mabre di samdi anko. Pi gwo problem, Dominikin nan moun za, se pou a yi sien, le, le jou ta ou a yi sien, met tete yon sam pou yo vin fok. Depi yo ou a yi sien vin fok, Ay te vintou nou leta ki pwis ki ki fok yo di yo mele. Yo kaka. Ase yo pe pou ay sempan vay yon kon. Un kle sou samdia m fini. A samdia. Un kle sou samdia. Teng. Teng. Yota wese Aisyen Ki bou vin pou peyi sa Republik Dominiken Yota pitou bay Ameriken Telman yon babli wè Aisyen Bagay Bagay wotande pou Aisyen Mè tète yon sam Pou Aisyen yon, yon. Tonen boublem le jou Dominiken Tande sa nan may li Lik yon boublem De problème et c'est là que venez tourner ennemi qui est plus dangereux nous dégager par rapport à l'Occident c'est que l'Occident toujours utilisé contre nous y a tellement rahi nous c'est y a deux proximités. nous y a pas jamais intérêt nous y a y a infiltré intelligence intelligence infiltré pays déstabilisé déstabiliser pays ya, et, et acheté au des nègres dans le gouvernement Kraser interepe, y a kraser nasyon, se sa neg yo fe. E sa Republik Dominik e fe. Yo destabilize nou. Mbal di nou mbagay. Pa goun kou d'eta ki pa planifi an Republik Dominik e nou. Toute réunion pour déstabiliser Haïti en République dominicaine et le Bachem dit nou, nous là c'est nous même on oui? va c'est nation ça on va pas oublier on oui? va pas oui, haïtien exister tout autant nous exister au problème Yo, paye, pour nous pas, parce que, parler, la politique étrangère à Haïti c'est contre, c'est toujours le contrôle de l'île d'Haïti. C'est sa politique étrangère, nous, nous depuis La conquête de l'Est. C'est notre politique étrangère, l'unité de l'île. Parce que, généraux, nous, il conscients conscient, qui bannent l'indépendance, je étaient conscient que si nous ne pas contrôler l'île entière, nous devons avoir pour frontière la mer. C'était ça la devise, oui. C'était ça le principe, la doctrine de la politique étrangère d'Haïti après l'indépendance, notre ascension à l'indépendance. chita sur le principe de la mer comme frontière. Je va pas pensé rien, nous, ça. Ou pap janm dan de sa nan se di, yo pap ansenye sa nan se di, yo pap ansenye sa nan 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 an de se ti, ti l'ekol diplomasi koko maman sa ou. Ti l'ekol diplomasi sa ou se pren, se, se, se Dominique yon kre touti l'ekol jol koko sa ou an de dan ve ya. Touti l'ekol diplomasi jol bo bot, jol krek sa ou nou an de dan pe ya. Se Dominique yon dit bay kop ki finanse pe yon pou ansenye kaka. Yon yon voye al gade se di bou Son dal ti bou zin Kap mette pantalon sere, fe kaka Yon viretounen se diplomasi Mande yo, sen sa woye ti di kalambe yo Diplomasi, la diplomasi La diplomasi set yon instrument Ou de politik etanjer La diplomasi se pa la politik etanjer La diplomasi Se yon netwa instrument De politik etanjer Yon qui sont étudiés, diplomatie, qui sont, dans, l'école, jol, bokeh, cap, calédi, on sait des diplomatie pour têter, faire caca est dans le pays, hein. ici on d'altimbouzé, y'a, on sait, y'a, on va réduire un pays à diplomatie. Y'a une grande nation pour réduire la diplomatie. Diplomatie Diplomatie Mais tu tétés, Tu peux tété, Virer tout N'est-ce accord Virer ces conventions, conventions, Marcher à gauche à droite Étudier conventions, Étudier relations internationales, Étudier ceci cela L'homme parle de L'homme parle de Politique étrangère Où gagner Ça en est Stratégie Study La dame Ou pas qu'à Faire bagage Pour pas étudier Stratégie Studies Faut étudier Stratégie Oui parce que la dimension militaire en matière de politique étrangère l'y détermine. Deuxième bac l'on parle de politique étrangère. C'est tout instrument, tous tout, tout outils qui incarne, qui incarne la puissance de l'État où doit utiliser lui comme outil, oui, en matière de politique étrangère. Le droit doit être un outil de politique étrangère. OK Dans son principe de souveraineté. C'est si ça fait, en matière, de, en matière de, de hiérarchie des normes, la Constitution rester est, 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 est l'élément déterminant comme loi mère pour que, et, et, et tout accord que l'État haïtien y en conformité avec la Constitution. Ça, c'est le droit comme outil. OK

La, e, se se l'armé. Paske gen de, de bagay, gen, gen de problem bou rezoud geopolitik, se sa ou ele fò kapab diswade avèk la prezons de prezons don fòs militer. Fòs akon prezons ou fòs de prezons militer ki parek pou diswade lot la. apre sa, sanksyon ekonomik. Sanksyon ekonomik, trez epotant. Se pou det sa ou pa vlo devlopè ekonomikman, si nou gade biyen, se tou le 3 bagaj sa yo ki krasè l'Etat yon. Absans de 3 bagaj sa ou mi sitè la yon. Yo krasè l'ekonomiyon pou yo ka sanksyonou ekonomikman, jè ou vle. Yo krasè la mè ou pou yo ka envayou militerman, jè ou vle. Yo kraze mone ou, dekwa pou ka toujou anbay ou, e yo kraze sistem judisyè ou, dekwa pou pa gen justice ande nan peyou, pou se lakay ou pou wal toujou gen justice. Nou pa ese nan sanou yi la. De pou pa gen 3 bagay sa, ou pa gen l'Etat, ou, ou pa souveren nou. Ou pa gen la, la justice, ou pa gen le doua lakay ou ki pou ka pali. Yo déstabilisé le yo toujours crasé payou, yo toujours, yo tout, toujou, bon, yo, f, regardez, yo crasé, yo, yo président, là, on vient le président, yo, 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 yo faut cras, sous constitution, et puis, yo bon, l'état de facto. Elle dire, dit, yo faut nous min, pour minimiser le droit. Même constitution, on va respecter. Yo apprend nous même pour, pour détruire, constitution, pour détruire le droit. On va pas l'importance du droit. Taze, yo krasi. Dezyen bagay yo fè, baga yo, yo krasi la me. Ou bagay, apre di ou bagay politik de defans. Ok, ou bagay politik de defans. Toazen bagay yo fè, yo krasi ekonomi yo. Taze, di, ou pa jom ka devlopè ekonomikman. Wap toujou ge kriz sosyal. Wap toujou e stab politikman, ekonomikman, sosyalman. De pou orive la bagen l'Etat, non? De pou pak l'Etat bagen kontrol to a bagajan ou bagen l'Etat, non? Terit roi ton kousavon, ou baga potiril, ou baga divon ni. Problem de sekurite nasyonal. Problem de sekurite nasyonal. Gen de konsept nou pa jom don de pali nan diskounen. Agon politisyen nou jom tende de pali de de konsep sa ou. Debou ou politisyen pa jom pa itilize pa de konsep sa ou nan diskouyo, vwe ljeti. Li pa politisyen, serye. Premier konsep la, sekurite nasyonal. Debou de ou politisyen pali, li pa pali de sekurite nasyonal, jetil. Li pa li, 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 li ba, li ba nan entere pe ya. Debou ou politisyen pa pali de entere nasyonal, li ba nan ite repiya, li voil jeti. E yo nan pi gwo, bagay pou nan pren konen, de konsept sa yo mwen site la, yo chita an ba yon konsept kle, ki eski ka mw di mwen, ki konsept liye. Mwen di, debi yo politisye pa pale nou de, nan pale la pale li ba di sekurite nasyonal, voil jeti. Demi li pa di nou etere nasyonal, voil jeti. Paske de konsept sa yo, Chita en bas au concept clé. Connaissez-vous d'avant-du, de oui. Depuis, on a utilisé deux concepts, ça y est, qu'on au 20 pays, C'est allié à c'est, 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 c'est agent étranger, oui. Souveraineté nationale. C'est deux concepts, ça qui chita en bas, souveraineté nationale. Depuis, souveraineté nationale. Deux concepts clés pour toujours parler de lui. sécurité nationale et national. De pour pas gagner, gardez, c'est une raison qui fait nous être politicien. Nous, par pas parler de souveraineté nationale. De pour parler de souveraineté nationale, ou pas parler de sécurité nationale. On pas parler d'intérêt national, parce que, tout dit, tout, souveraineté nationale. On paye. Première, après, bagage pour, pour, réfléchir avec, c'est défense, c'est, sécurité nationale, oui. Elle a dit, sécurité nationale, pol, et, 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 politique de défense. Vous comprenez? Politique de défense, politique de, oui, c'est ça. Elle a dit, l'armée, ok? Intelligence, mais ça y Maintenant, leur parler de, le parler de souveraineté nationale. Deuxième concept qui venu, c'est intérêt national. Les intérêts nationaux, les intérêts. Le dit intérêt national. Qui s'en voulait dire? s'en voulait dire? Où voulait dire, dire intérêt? Qui, intérêt économique? Vous parlez de secteur stratégique en dedans pays. Qui secteur stratégique? Énergie. Énergie. Et, et transportation. Infrastructure. C'est ça, oui. L'hôpital. C'est, ce sont des, ce sont, c'est Se sa te fe, Etasuni wap preyo mette polis nan chak zon zayon ou, ou l'opital gen polis li, kote dne tren e infrastrukti ou, ou transportasyon gen polis li, e, e, e ki pou bal sekwite, e, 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 e enerji gen kote ou pa ka rentre la, paske enerji... enerjit si se yore le yo, e, eh, e, eh, e, eh, e, zon sa ou se zon an wot sekurite, ou pa kapote mou e la don. Pase en realite, pou ki rezon, premye bagay yap ataki. Se infrastruktyon pe yoy, yap ataki dabor, pou netralize l. Yap detui, si on, sou recevron atak premye bagay yo, yap detui se, se infrastruktyon pe yoy, yap detui wout, pou pèmèt ou pa ka sikile, y ap detui e, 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 e enerjikou, pou pèmèt ou pa jen kouran, pou pa ka komunike, y ap detui. E, c'est normal. Pèsè c'est zon strategik yo e. C'est secteur strategik yo e. Bagay sa ou pa ka lage ou nan men moun non. Ou pa ka lage, ou pa ka lage enerji, secteur en enerji nan men privé. L'énergie est du domaine de l'État. C'est secteur stratégique l'État lié, ou pas qu'à la gueule dans mes privés. Ou pas qu'à dans mes privés. Le, le secteur de l'énergie, c'est même genre avec des fonds nationaux liés. C'est un secteur stratégique lié, ou pas qu'à la gueule dans mes privés. Anyway, ça, ça, c'est assez... Ay, mkite, se trop bagay. Mkite trop bagay. Gede bagay, gede bagay. A fe nou rive nan nivou sa. Trop ti, si, trop ti si l'ekol jol bobot. Trop ti si bagay, ti l'ekol nou pa panse gran kor. Nou vin mi nam. Tout moun a fe ti l'ekol kokorat. Tout moun chita nan ti bagay. E, ti bagay poel. Oh oui, tout moun se nan ti bagay. E a fe nou rive nan nivou sa. E a fe nou rive nan nivou sa. Ou janm tade yo palo de politik etranje. Anko ane nan peyi da idi. Pas de politique étrangère, pas de doctrine de politique étrangère, un des pays d'Haïti.

Ouais, ouais, ouais. qui politique étrangère nou nous gagne? Nous sommes dans des, on est parlé de politique étrangère, de doctrine de politique étrangère, qui ça nous gagne? Quelle est la position, qui position l'état haïtien par rapport aux grands problèmes, aux grands enjeux du monde contemporain? Quelle est la position de l'état haïtien? De l'État haïtien, qui ça, qui, comment, comment, comment l'État ici, ici situe sur la scène internationale par rapport aux grands conflits mondiaux, aux grands enjeux internationaux. Eh, v'une balle de caca, on a ti bousin, crête, maman, vin rale à tete, t'étais bousin, ça fait caca, marché fait caca, on s'est n'en Nous, on a encore. a parlé il vient de parler ou parler gagne les grands enjeux géopolitiques donne-moi dis mais quels sont les grands enjeux géopolitiques et stratégiques du monde contemporain calamber a pas non calamber a rele les tête les diplomates qui a pas les grands enjeux du monde contemporain les grands enjeux géopolitiques et stratégiques du monde contemporain calamber a pas connait non mon monsieur quels sont les lieux? Quand je me quels sont les lieux de conflit et de crise dans le monde actuel, salope, il a pas fucking qu'on non Sont-ils caca, pas conne, non Eh oui, eh diplomate, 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 diplomat non, coco, moment, diplomate, eh, c'est la vie. monsieur, qu'est-ce qu'une stratégie Je me dis, je géostratégie de qui ça va aller Je me dis, de qui ça va aller Saloperie à baronner, non Senti caca à baronner, non diplomatie, diplomatie, <chemusique> Alors, oui, à方面, il Et il dit, oh, j'ai étudié diplomatie. J'ai diplomatie. Et il dit, oh, ok, où étudie nope. stratégie. Yo, Est-ce qu'on étudie ou fait, ou j'ai stratégie Et il dit, what the fuck What's going on Qu'est-ce que ça, moi, prend là, même Réciter poème, faire caca, renseigner la fille qui m'aime, costumes, cravates, faire caca, quand on est le bousin, pas comprendre, merde Ande dan vek, ande dan kap pase nan moun dan Salopri yo pa konwen nan mèd nou E ba bòsib Tira te pe yi arrive nan kaka salawi Nou bagin moun ki, nou bagin de zom Ki ka respon, ki ka korespon avèk Realite nou, histwa nou Yo e nou, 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 nou fini wè Yo nasyon fini men ça c'est ça, depuis qu'il est parti depuis qu'il est parti, on ne sait pas on ne sait pas parler, on vote on ne sait même parler, on américain les américains, on vote on vote toutes ces politiques qui politiques sont pas dans la ligne de politique étrangère pas dans la doctrine de politique, nous ne sommes pas pour nous dire, ok, voici la position d'Haïti sur la scène internationale un rapport avec telle, telle, telle problématique, nous ne sommes pas dans ça encore il y des hommes de calibre qui pourraient défendre la cause haïtienne. Nous sommes tous nous mendiants. nous il a toute politique étrangère, nous sommes des Taïwan-Diri. Quand a toute politique, nous fait ce Green Diri. Non mais Taïwan, Green Diri. Nous créons la production national nou pour nous driver bol bol. Non mais Diri, non mais Taïwan. On a le monde. regardez. Gade, e ba ekibon dekourajman, nou krasen peyi ya, nou krasen prodiksyon nasyonal nou, epi nan drije boy nou pa diri, tout politik etranje nou vizay, li repose sou timami diri Taiwan. Oh oui, n'a remercier, bagaille Taiwan gai, taïwan, Taiwan eh, taïwan, eh, taïwan, quinze tonnes d'iris, quatorze, quatorze tonnes d'iris, quatorze, oui, nous, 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 tombons dans diplomatie, diplomatie alimentaire, diplomatie alimentaire, sont dans le diplomat, jolbo, qui est senti caca, nous, qui avec bol, y'a, nan, mais, y'a marché des, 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 des sacs d'iris, nan, mais, nan, mais, nan, mais, taïwan, nan, taïwan, oui, dans des taïwans dans du rue dans du rue dans du rui. et puis après, a fait photo devant bon Sac d'Uria. Ah. et vous voyez au camp et comme ça y a fait photo devant bon Sac d'Uria. ah monsieur à des caca à des caca à des caca nous y est monsieur nous perdit nous finis nous tout cagaze et donc c'est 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 E, eh, ah, ah, mwen chè, se degoutan eh. eh, men. E, mwen chè, se te yon plezi, se te yon plezi mwen de ave nou men. Mwen, le kouajan. Mwen, le fwa. E, ba, sa ou, nou telman rive ba. Kon yo, mwen ba vle alme te te men nan dosye, nan bagaj a bou. Talon wak a bon, wak a bon pape pel vin, li vin chèche detyoum de la pou kat pou mil goud. pa pevini la lwi de zimbou pou, pou tèt yo ban on kak lirè. Nou telman rive mal, ba, nou detuvi moun pou, nou detuvi moun pou on kak lirè. Moun chak! E ton plezi pou mde avè nou. En tout ka, pase bon ni, se ton prezi, mwen men nou anpil, anpil laman, anpil lorv, mwen mwen kembi la, pa dekoraji. Pase bon ni, chav.